Timoun yo se lavni kominote yo. Se poutèt sa yo bezwen bon jan ankadreman pou demen. Ravin Sèch se yon lokalite nan vil Senmak, kote Fondasyon Digicel, nan tèt kole ak Fondasyon dè 3 Fondbwen, ranfòse atelye sila pou ede timoun yo pwodui tout sòt zèv. Atelye sila egziste depi kèk ane nan kominote a, gras a plizyè enstitisyon. Objektif la se redwi zafè delenkans jivenil lan, fòme yon jenerasyon atizan kalifye pou pataje kilti nou atravè zèv yo. Se yon plezi pou m itilize talan m nan tan lib mwen. Se pa tout timoun nan laj mwen ki gen chans jwenn anseyan ki pran pasyans ak yo, ede yo devlope potansyalite yo. Sa w ap gade la yo, se zèv mwen. Rèv mwen, se rive vann yo toupatou nan mond lan pou m fè valè fanmi m. Fondasyon Odè 3 Fondbwen di mèsi ak Fondasyon Digicel pou kado sanparèy sa. Fondasyon Digicel ap kontinye kenbe objektif li ki se bay tout moun yon chans, nenpòt kote nan peyi a, nan nenpòt sektè w ap evolye a, pou patisipe nan ranfòse kominote w.